Non, ou bèl fanm kanpe kon ou gen kè ou menm e 50 dola ou vin lonje ba li. Eskize m wi. Ou wè stil fanm ki la, ou wè chedèv la, ou wè Lamborghini ki la, ou wè Toyota ki la. Michael, eskize m, eskize m wi Rihanna. Wi Michael, eskize m wi Rihanna. Bebe, ou konn jodi a e 14 fevriye? Wi cheri. Ou konn sa jou sa sinifi? Anpil. Ay senbòl lanmou. Yes. Lanmou k ap jayi. Malere ni gran nèg wi. Gwo zouzoun ni gran zouzoun tou wi. Wi cheri. Enhen. Ou konn respè m gen pou ou deja manmi. Ou fè ti sakrifis ou nan relasyon sa. Sa fè mwen menm tou, m fè l tou nan jou an. Ou erez jan w kapab. M degaje m tcheke patnè anba a la, misye prete m yon vye ti bagay la. Alò m rele l vye men l pa ka vye pou ou. M prete yon 50 dola pou ou cheri paske m pa gen tan pase achte chokola pou ou. Men ou menm di m prete 50 dola ou menm wa degaje w e al chanje l oubyen se kote yo vann li, wa tcheke tèt, wa jere tèt. Kisa w, m pa konprann. Kisa w ap di m la? Sa w ap di, sa w ap pale avè m la? Sa, kounye la, bon 14 fevriye, ou ban m 50 dola ameriken, sa m pral fè avè l? Kisa m pral fè a 50 dola ameriken sa? Fò m achte rad, fò m penyen tèt mwen, tout bagay, fò m fè zong mwen 50 dola ameriken? Non, jan w wè l konsa, depi w fin otomatik ou chanje l la, l ap anpil nan men w wi. Kisa k anpil la, e pa 50 dola ameriken? Pa fè m bagay konsa. Oh, ou abitye avè yo? Wi. Oh oh. Ay di Petrose? Bon 14 fevriye m pral pran 50 dola ameriken nan men w. Petrose ki nan men m la? Ou pa wè ki stil de fanm ki kanpe anfas ou la? Eskize m Rihanna. Ala frekan. Ou nan ou bèl fanm kanpe kon ou gen kè ou menm e 50 dola ou vin lonje ba li. Eskize m wi. Ou wè stil fanm ki la, ou wè chedèv la, ou wè Lamborghini ki la, ou wè Toyota ki la. Michael, eskize m, eskize m wi Rihanna. Wi Michael, eskize m wi Rihanna. Eskize m. Alò pèmèt. Ou lè n ap renmen fò n chwazi. Eskize m wi. Stil de nèg w ap renmen wi. Pèmèt. M pa fè sa ankò. Ou pa chache nimewo pye w. Fò w wè misye pa ta ka bon chokola serye. Ou wè son erè paske ou pa ta ka pran vye nèg sa k pa menm ka ba w kòb la. M pral vide kòb sou ou cheri. M pral montre misye kisa ki bòs, kisa k yon 14 fevriye. Vwala cheri. Mwen renmen sa w m ap mache. Konnen sa m pa ka ba w, non kenbe sa nan men w toujou menm. Sa fò m bwè yon dlo ansanm avè l. Cheri, sa w ap di m la? Se paske w la. Woy! Cheri kisa? Ki gen isi?